Sa k ap fèt? Byenvni sou chèn nan ankò yon lòt fwa. E ke nan videyo sa ke n ap bay kontinite tout sa ke nou pa t gentan wè nan premye videyo kote nou t ap pale de os números em português. Deja si se premye fwa w vini sou chèn nan, n ap mande w pou abòne e sitou bay yon like pou videyo a, si ke ou renmen l. E ke nan videyo sa ke nou pral bay kontinite avèk sa ke nou te kòmanse nan premye videyo a. Kote ke nou t ap pale de nimewo yo an pòtigè, ki se lè w ap konte an pòtigè. Nou te gentan fè premye videyo, si ou potko asiste videyo sa, al asiste premye videyo a, m ap kite la nan card pou nou, yo rele sa an pòtigè, kote ke ti bwat anlè a, kote ke ki bay sijesyon yo. Ok? Donk, ann ale nan videyo a, san n pa plis tade. Kòm mwen anonse l la nan videyo sa ke nou pral bay kontinite avèk tout sa ke nou te kòmanse aprann nan premye videyo a. Nou te aprann ke 0 jiska 20, sa yo nou rele 0 até 20. E nan videyo sa ke nou pral pran rès yo. N ap pran l de 21 jiska 1 trilyon an pòtigè. Ok, donk, ann ale la. Mwen ap eseye fè l yon fason ki pi senp, kote ke nou pral eseye pran plizoumwen bazik yo, epi n ap pran gran tèm yo. E nou te gentan aprann de 1 jiska 20, pa gen sekrè. Donk, lè w pral pran 21 oubyen 22 rive jiska 30, se menm bagay la. W ap pran 20 ou te konnen ki se 20, epi w ap annik ajoute grenn nimewo ou te aprann yo youn apre lòt. Pa egzanp, 21, l ap vini 21, ok, 21, ok. Lè w pran, pa egzanp, 22, l ap 22, 22, ok. Lè w pran 23, l ap 23, ok. Pa bliye toujou gen yon e. Menm lè anpil defwa moun yo, lè y ap pale, yo pa di l. Gen moun k ap pale, y ap di w 23, 23. Men sa, lè w ap ekri l, li gen yon e. Fè trè atansyon avèk sa. Si pa egzanp mwen vle di 29, m ap annik di l senp. M ap di 29, ok, 29. Ok? Donk, kòman yo di 30? Ann al aprann sa jodi a. Yo di 30, 30. 30. Yon lòt bagay ankò pou nou aprann an pòtigè, se ke chak fwa nou wè IN, n ap pwononse l kòm in. Ok? Chak fwa nou wè IM, n ap pwononse l kòm im. Ok? 30 se 30. 40 se 40. 40. 50 se 50. Pou 50 lan, gen anpil, anpil dèfwa moun yo pa di 50. M pa konnen se poutèt li twò anpil pou di twòp bagay, men yo di 50. Men lè w ap ekri l, pa ekri 50. Pa bliye l gen yon ti n, menm anpil brezilyen konn ap di l, yo di 50. Men se 50. Men sof ke nan pale a, yo pa gen pwoblèm pou yo retire n nan. Men lè w ap ekri l la, ekri l. Ok? Kòman yo di 60? 60 se 60. E 70, yo di 70. Diferans ki gen ant 60 e 70, se ke 60 lan li menm, li pa gen T. E 70 lan li menm, li gen T. Pa egzanp, 60 e 70. Ok? Kòman ou di 80? 80, ou pran, se 8 ou te konnen, epi apre sa ou mete tenta dèyè l. Pa egzanp, se 80. 80. Kòman ou di 90? 90. 90. E kijan yo di 100? Yo di 100 de fason. Ou kapab di 100, oubyen ou kapab di cento. Men kilè ou pral di cento a? Lè yo di cento a, se lè ke li gen yon rès apre l. Pa egzanp, 101. W ap di 101. 105. 105 ou e cinco. Ok? 110. 110. Ok? Nou gentan konprann? Pafè. Donk, pou w kapab kontinye konte de 100 jiska 200, se menm règleman. W ap kontwole, w ap di konsa, pa egzanp, 130, 130. 132, 132. 149, 149. 190, w ap di 190. Ok? Kounye a lè w pral rive nan pati nou pral rele 200 yo, lè sa, li yon ti jan pi konplèks. Ann al aprann. Kòman yo di 200? Yo di 200, duzentos. Duzentos la, si se yon bagay maskilen, e si se yon bagay ki feminen, w ap di konsa, duzentas. Ok? Si se yon bagay maskilen, duzentos. Si se yon bagay ki feminen, w ap di duzentas. Pa egzanp, 200 homens. Ok? Pa egzanp, 200 hommes. 200 mulheres. Ou di 200 fi ou 200 fanm. Pafè. Kòman ou di 300? 300, se 300. Ok? 300. 300. Ok? 400, 400. Ok? 400. Sa vle di pou fè rès yo, li senp. W ap mete, ou bezwen konn kòman ou te di, pa egzanp, 3 ki se 3, ou mete 300, sof ke li ekri avèk Z, 4 se 400, e lè w rive nan 500 ki un peu diferan. 500 li prèske pa tèlman gen rapò avèk sa ke nou te aprann bazik yo. 500 yo di 500, 500, ok? Li ekri avèk Q U I, 500, ok? Apre sa, pi devan, ou pral wè 600, se 600. 600. Ou di se 6, apre sa ou mete rès la apre. 600. 700 se 700. 800 se 800. 900 se 900. E lè w rive nan lòt ki pi enpòtan, paske tout moun ta renmen gen 1000 dola oubyen 1000 reais, se 1000. Ok? 1000. Li ekri kòm 1000 pou nou an kreyòl, men sof ke ou pwononse l kòm ou. 1000, 1000. Pi devan n ap konn pou ki rezon nou pwononse L alafen mo yo kòm ou. Ok? Muito bem. E apre sa, ou pral rive, si w pran, depi w fin pran 1000, si w bezwen rekòmanse a 0 pou rive nan 2000, se menm bagay la. Pa egzanp, si w ap di 1002, w ap di konsa, 1002, 1002. Ok? Si w bezwen di 1010, 1010. Ok? 1010. Ok. Rive, si w bezwen di 1200, w ap di 1200. Si w bezwen di 1400, w ap di 1400. Si w bezwen di 1600, w ap di 1500. Si w bezwen di 1900, w ap di 1900. Si w bezwen di 1990, w ap di 1990. Ok? Pa egzanp, si w bezwen di dat ou fèt, li senp. W ap annik di 1900, epi w chwazi rès la. Pa egzanp, si w fèt an 95, w ap di 1995. Dakò? Ok, si w rive nan 2000, li senp. W ap fè menm bagay ou fè an fransè a. Ou mete 2, epi w lage 1000 la apre. Pa egzanp, 2000. Men sof ke menm si w di 2000, mil la, li p ap janm pran S. L ap toujou rete 2000, san S. 2000. Si w bezwen di 3000, w ap di 3000. Ok? Pafwa moun yo konn gen sans pou yo pwononse tres la kòm z, 3000. Ok? Si w bezwen di 5000, w ap di 5000. Si w bezwen di 10000, w ap di 10000. Ok? Ensi swit, rive anlè a nèt. Apre 1000, kisa w genyen? Nòmalman, nou konnen nou gen milyon. Ok? Kòman w di milyon an pòtigè? Li senp, ou di milhão. Ok? Milhão. Pa egzanp, 1 milhão. Lè w di 1 milhão lan, li senp. 1000 se 1 plis 3 zewo. Lè w di 1 milhão lan, li se 1 plis 6 zewo. Ok? Pafè. Mwen gentan fè matematik yo. E donk, se milyon. Kounye a, si w bezwen di, pa egzanp, 1 milyon 400 mil, ok, li senp, w ap di 1 milhão 400 mil. Ok? Pafè. Si w bezwen di 5000, w ap di 5 milhões. Ok? Si w bezwen di 7000, w ap di 7 milhões. Poukisa nou mete milhões lan? Paske milhões lan se fòm pliryèl de milhão. Ok? Pa egzanp, si w ap di konsa, 9 milyon, w ap di konsa, 9 milhões. Ok? Men pafwa gen moun k ap pale, yo di milyon, men moun ap konprann ou si w pale konsa. Men sof ke, ann eseye bat pou n pale yon fason ki pi kòrèk, sitou pou lè n ap ekri la pou n pa gen difikilte. Ok? Ta. Apre sa, ke si ke pa egzanp ou bezwen rive nan kad apre 1000, apre 1000, apre 1 milyon, apre milyon, nou genyen, e, sa ke nou te ka di, pa egzanp, moun ki te konn pale franse, nou konnen apre milyon, nou genyen milya. Men sof ke milya an pòtigè, kòm si nou te ka di se 1000 milyon, yo konsidere l kòm bilyon. Kisa k milya pou nou an franse? Oubyen, petèt si moun ki te pale angle yo, an franse. Kisa k pou nou milya an franse? Se lè ke nou gen 1 epi nou gen 9 zewo. Ok, lè nou gen 1 epi nou gen 9 zewo. Lè sa an pòtigè yo di l kòm bilyon. Ok? Yo di sa bilyon. Si pa egzanp ou gen 1 milya, w ap di 1 bilhão. Si w gen 2 milya, w ap di konsa, 2 bilhões. 2 bilhões. Si pa egzanp ou gen 15 milya, w ap di 15 bilhões. Si pa egzanp ou gen 15 milya, w ap di 15 bilhões. Ok? E an franse, apre milya, kisa nou te konn gen? Nou te konn gen sa yo rele bilyon an. Ok? Men an pòtigè, sa yo konsidere kòm bilyon an, nou te ka di ki gen menm fòm avèk angle, nou konsidere l kòm trilyon. Ok? Apre bi, nou gen tri. Ok? Nou konsidere l kòm trilyon. Pa egzanp, si m ap di 1 bilyon, pou nou an franse, m ap di konsa, 1 trilhão. Ok? 1 trilhão. Pa egzanp, si n ap pran yon chif ki pi elve. Pa egzanp, si n ap di konsa, 1 billion 200 milliards de dollars. Ok? Ok? Li senp. N ap eseye di, n ap di konsa, 1 trilhões 200 bilhões de dólares. Ok? Se yon nimewo ki vrèman elve. Ok? Donk, espere ke nou te renmen videyo a. Nou kapab regade l si ke nou pa tande tout, pou nou kapab asimile yo byen. Donk, deja ke n ap mande w pou pa like, e pou kapab sitou abòne avèk chèn nan. Konsa ke li kapab ede w e ede yon zanmi ki petèt bezwen aprann plis pòtigè. Mèsi, mèsi e a la pwochèn.